Men non lanmè nan mitan n pa fèt pou gen trèt. Nou fèt pou n sèl mèt tèt nou. An nou mache, men nan lanmen pou Ayiti ka vin pi bèl. An nou, an nou met tèt ansanm pou Ayiti, o non tout zansèt yo. Medam, medam, nou la? Èske nou la? Fanm vanyan yo, nou la? Ok, nou pral chante ansanm im nasyonal fanm ayisyèn. Bravo, bat bravo pou tèt nou, fè tout moun tande, fè tout moun tèt nou leve, bravo, bravo, bravo! Jodi an, nou, jan minis Monjoly sot di an, nou salye laprès, pale, televize, ekri e an liy. Maten, aprèmidi an, se yon opòtinite pou nou menm fanm, pozisyon nou klè sou kijan sitiyasyon peyi nou ye. Pou nou di nou menm, nou soti nan silans nou. Èske nou soti nan silans nou, medam? Èske nou soti nan silans nou, medam? Pou nou vin di peyi a, lemond antye, pa ka gen peyi san fanm. Pa ka gen fwaye san fanm. E pa ka gen demokrasi san fanm. E pa ka gen dyalòg san fanm. Jodi an nou vin di nou, nou pran pozisyon klè. E nou pral pale, nou pral tande medam yo pral di nou pwopozisyon. Fòk nou mete tèt nou ansanm. Fòk nou chita pou nou gade youn lòt nan je, pou nou di peyi a se peyi nou. Nou pa gen peyi de rechanj. Nou pa gen lòt kote pou nou ale. Nou sispann kouri. Jodi an nou vin pran pozisyon nou pou nou di pa ka gen demokrasi. Pou yo jwi dwa ke yo genyen antank majorite nan popilasyon an, pourvu de konpetans yo, pourvu de savoir-faire yo, pourvu de elijibilite yo. Nou kapab di pa ka gen demokrasi san fanm. Ann repete l medam. Pa ka gen demokrasi san fanm! Pa ka gen demokrasi san fanm. E nou deside, nou vin pote mesaj la de Fanm Angaje e Alye pou n di nou nan batay. Fanm Angaje e Alye di nou nan batay. Nou p ap mande favè, nou pral pran plas nou. Nou pa vin ranplase gason, nou vin di konplemantarite a, enklizyon an fò l fèt e n ap egzije l. Nou deside mete ak tout lòt fanm k ap fè politik pou nou nan tout espas dyalòg. Pou sa ki sot pase la, sa k konn pase yo, pou se gason sèlman ki nan espas desizyon yo, pou fanm yo la tou. Fòk sa fini, se rezondèt konferans de près sa a pou nou di, menm jan nou 52 pousan nan popilasyon an, nou ranpli tout obligasyon ke sosyete sa fè nou ban nou, al lekòl, fòme, fè politik, fè sosyal, nou deside pran plas nou paske yo p ap ban nou plas si nou pa kanpe pou nou pran l. Nou kanpe, nou debou, nou debou e nou deside. Nou deside, nou p ap fè bak e mwen vreman di tout jounalis yo la, pli pwochènman nan fen semèn nan, gen yon gwo mouvman ki pral sòti. Fanm Angaje e Alye ak tout lòt fanm k ap fè politik, n ap met ansanm pou nou deside si tab la ap fèt. San n ap resevwa, n ap tande nan laprès, n ap li sou rezo sosyo. Nou menm fanm, nou vin di, li lè li tan pou nou sispann nan ti bagay pa m pi bon an. Divizyon, polarizasyon mennen nou nan dezas ke nou ye la a. Nou menm Fanm Angaje pou Ayiti Alye, nou ap avèk sou yon tab kote k ap gen tout pwopozisyon yo ansanm, nou pral veye ke enterè de jan nan, enterè denklizyon yo respekte e nou pral fè valwa sa ke nou menm nou konprann. Nou pa gen pou n bay pwopozisyon konsa, men nou ap tann nou sou tab la pou tout Ayisyen rankontre ansanm autour d'une table. Quand je dis tout Ayisyen, les forces vives. les groupes politiques organisés, les groupes de la société civile et les groupes du secteur privé. Ke yo chita ansanm sou yon tab pou nou gade kisa n ap fè ak Ayiti. Se pa pwopozisyon pa m, se pa pwopozisyon Michela ki pral pase, nou pa pral enpoze yon pwopozisyon. Men nou la pou nou favorize sa ki nan enterè fwa sa a, sa ki nan enterè Ayiti. Sa ki nan enterè Ayiti, li pa sipoze bon pou totalman pou mwen. Sa ki nan enterè fòk pou nou al fè tande vwa nou menm kòm fanm k ap fè politik, nou menm kòm fanm k ap viv nan peyi Dayiti. Sa fè lontan. Malgre tout travay ke sitwayen ak sitwayèn ki konsyan, ki konsekan fè pou wè kouman yo kapab mete enterè peyi Dayiti douvan, malgre tou, gen yon seri de gwoup ki privilejye enterè de klan, enterè pèsonèl nan espas politik. E sa vin bay eksklizyon, sa vin bay peyi Dayiti kote l ye a. Ki di enterè peyi Dayiti, di enterè majorite kouch k ap viv ladan l ki se fanm. Se pa nou menm ki di nou an majorite. Tout done estatistik yo di ke fanm a 52 pousan nan popilasyon an. Sa vle di kisa? Gen moun ki di nou pi plis. Sa vle di kisa? Sa vle di nou reprezante majorite nan popilasyon an, men nan espas desizyon yo, nou vreman, vreman, vreman an minorite pou nou pa di nou absan. Ki di Ayiti, di majorite. Ki di Ayiti, di fanm. Nou pran egzanp, n ap viv yon ensekirite anraje la. Se fanm ki nan kan yo vyole. Medam, èske se pa vre? Wi! Se fanm madan Sara ki pou vwayaje, pou vin okipe pitit, paske majorite fanmi nan peyi Dayiti, se fanmi monoparantal yo ye. Se fanm madan Sara ki pa ka vwayaje akoz ensekirite. Èske se manti, medam? Non! Lè y ap vyole yon fanm, lè y ap vyole yon fanm, fanm nan gen pitit, fanm nan fè pitit fi, li fè pitit gason. Majorite fanmi yo se fanm k ap dirije yo, e sesi depi lontan. San ke nou pa nou gè ak gason, men nou vin pale sou reyalite an. Fanm yo, se yo ki edike timoun, se yo ki machann, se yo k ap pran kout ponya, se yo k ap fè tout vye travay, ap travay kay moun, enfimyè, tout pou yo okipe pitit. Erezman, sosyete a toujou montre nou, fanm sa yo ki monoparantal lan, lanati toujou beni travay yo. Timoun sa yo, yo toujou rive de pèsonaj, de pèsonalite valab nan sosyete a. Paske lè yon manman ap grandi pitit li, li konn se pou kont li, li mare jip li nan tay li, li mare tèt li pou l edike pitit li. Men malerezman, kisa nou wè? Nou vin gon sosyete kote, malgre fanm al lekòl, sosyete a egzije pou fanm al lekòl, n al lekòl. Yo egzije pou n fè inivèsite, n ale. Yo egzije pou nou aprann metye, nou ale. Malerezman, medam, èske gen anpil fanm ki okipe pòs? Non! Èske gen anpil fanm ki okipe pòs? Non! Dezekilib sa, inegalite sa, nou fanm, nou deside pou nou korije l. Nou di, sètase! Pi prè de nou la a, nou kapab gade, men lè n ap pale de fanm, nou p ap pale de figiran. Nou p ap pale de et je retiens. Pi prè de nou la, nou kapab gade, gon konsèy prezidansyèl CPT ki gen konbyen manm? Gen 9 manm, men nan 9 manm lan, yo ban nou yon figiran. Wi. Yo ban nou yon figiran pou nou pa di nou pa t la. Lè y ap fè foto, yo mete figiran, e figiran sa a, li pa itil ni sosyete a, ni fanm yo. Èske fanm ki figiran nan CPT a fè yon bagay pou nou, medam? Non! Kisa nou te tande l te fè an favè sosyete a? Anyen! Kisa nou tande figiran sa fè pou. fanm yo anyen. Sa vle di, nou vle di kisa? Nou deside kanpe pou nou defann dwa nou, pou nou di fòk nou patisipe, fòk fanm nan tout sa ki ap fèt nan espas de desizyon yo. Pandan nou vin di sa, nou pa vin pale de figiran. Yo p ap fè n favè, se pa kado y ap fè n. Nou vin reklame plas nou san ke se pa favè y ap fè nou. Nou pa vin ranplase gason, nou vin okipe plas pa nou. Yon sosyete ki gen de èl, fanm e gason, fanm dwe gen plas li, gason dwe gen plas pa yo nan sosyete a pou nou fè l avanse. Nous ne prêchons pas yon politik kont gason, nou ap preche la complémentarité, n ap preche egalite. Fòk fanm yo la, fòk mesye yo la. E, silvouplè, Michela sot di yon bagay. Kesyon, lè yon fanm nan pòs, ou oblije ap chèche favè gason pou w kapab avanse, fò nou sispann sa. Lè nou nan travay, fòk nou ap chèche yon ti kote pou yon nèg kapab bare avè nou, pou nou kapab konsève pòs la. Fò nou sispann sa. Se lekòl pou nou ale. Pèsonèl politik la pwovizwaman. Nou menm nan Fanm Angaje e Alye nou vin di l wo e fò. Pa gen moun k ap fè n rete dèyè, pa gen moun ki pral fè fanm yo rete kòm figiran. Nou vin di l klè, tout òganizasyon fanm yo, tout fanm k ap fè politik ap kontinye demach la pou nou egzije patisipasyon nou, prezans nou sou tab diskisyon. Depi gon diskisyon k ap fèt, fanm pa ladan l, l ap fèt kont nou e l ap N ap kraze l! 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 Nou di l wo e fò, nan non tout lòt òganizasyon fanm yo ki pi devan nan fen semèn nan pral sòti yon gwo mouvman ansanm. Depi yon bagay fèt dèyè do nou san nou, li fèt kont nou. E depi l fèt kont nou, n ap kraze l! Sa fè lontan nou ap soufri. Sa fè lontan nou aksepte. Nou pase pa kota. Nou mande, malgre konstitisyon an rekonèt yon sosyete egalitè, yon sosyete enklizif, paske yo pa vle bay nou plas, nou pase pa kota. Nou mande kota. Yo pase n nan tenten pi rèd ak kota. Jodi a nou vin di, pwoblèm peyi Dayiti repoze sou nou, do nou menm antanke fanm. Nou pwouve l nan espas sosyal la se fanm ki kenbe l. Nan majorite, nan bank yo se fanm ki devan. Yo rekonèt nou kòm bon jesyonè. Nan yon seri de peyi kote fanm o pouvwa, sa mache byen. Poukisa nan peyi Dayiti, fanm yo toujou vle relege nou, mete nou tankou se yon ti jwèt, yon ti aksan egi? Nou vin di non, nou gen konpetans menm jan ak mesye yo, nou pa, nou se lidè nou ye, nou pa fanm akote, nou se lidè nan menm tit ke gason, se sa ki fè tout fanm ki nan tout pati politik, nou menm nan Fanm Angaje, anpil nan nou ki nan pati politik, nou deside mennen batay sa a pou nou di prezans nou antanke fanm dwe nan tout espas desizyon. Non, nou pa detounen nan bwa kayiman. Papa Boukman, nou wè ase. Jeneral Boukman, nou rive nan Tobouto. Lafanmi dozado, ou pa te fè Bwa Kayiman pou sèvi letranje. Aplodi tèt nou, medam.